Bonjou tout moun. Byenvini sou JD Show. Kòm nou konnen l, JD Show se yon ti pale cho cho sou devlopman Ayiti pou Ayisyen. Jodi a, n ap abòde twazyèm videyo sou rezon ki fè ke Ayiti pa devlope. Kòm nou te wè l, jodi a, nou pral abòde twazyèm rezon ke anpil moun yo bay pou eksplike pwoblèm devlopman Ayiti. Twazyèm rezon an, anpil moun di ke se yon pwoblèm mistik ki fè ke Ayiti pa devlope. M pa pral antre nan deba kote yon pakèt moun ap pale de peyi Dayiti, ke yo di ke sa ke kòman peyi an li menm li te pran nesans li apati de seremoni Bwa Kayiman, gen tout yon pakèt diskou sou sa. M p ap antre nan bagay sa yo. Men gen anpil moun jodi an ki avanse yon seri de rezon ki mistik, ki montre ke, ki eksplike pou ki rezon ke Ayiti li pa devlope. Pou m byen di nou, mwen menm, m pa yon moun ki nan mistik. Si mwen defini mistik kòm kapasite yon moun li genyen pou l kominike ak espri, mwen menm, mwen pa mistik. Dayè, se pa konpetans mwen. Menm si lè m te leve ann Ayiti, grann mwen, se te manbo l te ye. M te gen youn nan grann mwen yo ki te manbo. Men manman m ak papa m te leve m nan krisyanis. Se kretyen mwen ye. Se sa ke mwen konnen. Mwen konn Bib mwen byen, mwen ka diskite avèk yon moun sou Labib. Men, nou kapab analize sa yon seri de gran mèt mistik di. Nou pral pran de diskou ke mwen wè lè m ap epliche, m ap analize yon seri de videyo sou YouTube. Mwen wè gen de gran diskou mistik yo, yo avanse. Yon gran mèt mistik m t ap tande dènyèman, m p ap site non ni pou m pa fè pèsonalite, li di ke gon pakèt pòt mistik ki ouvri nan peyi an, fòk yo fèmen pòt mistik sa yo, e pòt mistik sa yo, toutotan ke yo pa fèmen yo, peyi a, li p ap janm devlope. Donk, pwoblèm sa a, èske se yon pwoblèm mistik oubyen se yon pwoblèm moun? Kiyès ki ouvri pòt mistik sa yo? Dayè, anpil moun toujou di se yon seri de nèg ki bezwen pouvwa nan peyi a. Dèfwa, nèg sa yo, y al ouvri yon seri de pòt mistik pou yo ka gen pouvwa. Donk, se moun nan peyi a ki ouvè pòt mistik sa yo. Donk, la nou vini avèk menm pwoblèm moun nan. Èske moun ki ouvè pòt mistik sa yo, èske yo pa konnen ke ki enpak sa t ap genyen sou peyi a? Donk, se yon kesyon ke mwen poze sou sa. Yon lòt diskou ke mwen tande gran mèt mistik yo, yo prezante, yo di ke se yon pwoblèm egregò. Gen de egregò k ap batay nan peyi an, e pèp lan, l ap viv nan kontradiksyon paske y ap viv yon fason e y ap pwone yon lòt egregò. Donk, mwen konprann ide sa a. Men, kisa yon egregò ye? Yon egregò se nanm yon gwoup de moun. Se entansyon moun sa yo, se enèji moun sa yo, se dezi moun sa yo. Egregò a li menm li vin ye. Donk, nou vini la avèk menm pwoblèm moun nan ankò. Donk, se moun ki fè egregò a. E egregò a li menm, li reflete entansyon, enèji, ak dezi moun ki nan gwoup sa a k ap voye egregò sa a monte. Pa gon peyi ki pa gen egregò. E yon peyi pa sèlman gen, pa gen yon sèl egregò. Nan chak peyi, genyen yon amalgam egregò. Men tout egregò sa yo, entansyon ki nan egregò sa yo, enèji ki nan egregò sa yo, dezi moun yo ap pwode nan egregò sa yo, yo toujou ann akò ak lanmou ke yo genyen pou peyi sa. Li toujou ann akò avèk anvi ke moun sa yo genyen pou yo devlope peyi sa. E se sa k fè ke menm lè yo de egregò yo, gen de egregò k ap afwonte youn ak lòt, men yo toulède gon sèl bagay ki enpòtan pou yo, se peyi sa. Kòman pou ke peyi sa li avanse, kòman peyi sa l ap fonksyone, kòman nou kapab sove perenite peyi sa. Donk, la ankò, mwen vin avèk yon lòt pwoblèm, moun ankò, nan lè y ap pale de egregò a. Se moun ki fè mistik nan peyi a. E si moun k ap fè mistik yo, yo itilize enèji yo pou devlopman peyi a, ebyen, peyi an ta dwe devlope. Dayè, pa gon peyi ki pa gen mistik ladan l. Pa gon peyi ki mache san mistik. Menm si moun k ap dirije yo pa mistik, men gon seri de moun nan elit lan ki mistik, ki yo menm toujou ap itilize kominyon ke yo gen avèk yon seri de espri, yon seri de enèji pou ke yo alimante peyi sa, pou ke yo kapab ede peyi sa devlope. Pa gon peyi ki pa gen mistik. Paske yon peyi pa dirije san mistik. Donk, mwen menm, lòske y ap pale de yon pwoblèm mistik, èske se Ayiti ki pa gen chans? Se Ayiti ke mistik yo, espri yo pa renmen yo, pa renmen Ayiti? Donk, m panse ke la, nou dwe fè yon travay o nivo de moun yo. E mwen menm, byen ke mwen pa mistik, mwen se yon moun ki trè espirityèl. Paske mwen etidye Labib, e sa ban mwen yon konesans espirityèl. Men, ti konesans ke m genyen an, li pèmèt mwen konprann gen yon bagay nan inivè a ke tout moun gen lakay li, ke menm enèji ki pi siperyè nan inivè la pa ka vyole. Se sa yo rele nan lang franse a le libre arbitre. Libète sa, chak grenn moun gen pou l deside kisa ke pou l fè de lavi l. Pa gen okenn espri, pa gen okenn enèji nan inivè la ki ka vyole libète sa. Ki gen dwa pou l vyole libète sa. Donk, moun k ap fè mistik yo, fòk yo konprann ke enèji sa yo ke y ap rele yo, enèji sa yo, se yon seri de anplifikatè ke yo ye. Yo anplifye sa ke moun nan gen lakay li. Si w gen yon bon bagay lakay ou, l ap anplifye l. Si w gen yon move bagay lakay ou tou, l ap anplifye l. Donk, se pwoblèm sa ke nou gen nan peyi an, nou toujou vini avèk pwoblèm moun nan ankò. Donk, si ke nou vle fè devlopman nan peyi an, fòk nou travay sou moun ki nan peyi an. Kòmanse pa defini ki jan de moun ke nou bezwen nan peyi an. Kòmanse pa defini ki jan de atitid ke nou dwe genyen nan peyi an. Kòmanse pa defini ki jan de konpòtman ke nou dwe genyen nan peyi an. La, nou pral kòmanse pa chanje konpòtman moun, atitid yo nan peyi a. Il est vrai que nou pale de 3 rezon ki egziste nan sosyete a an Ayiti, ki ka anpeche devlopman. Men rezon sa yo, yo segondè. Paske rezon sa yo ke yo bay yo, il est vrai ke yo egziste, pa egzanp, gen konplo k ap fèt kont Ayiti. Nou gen yon pakèt efò nou dwe fè o nivo edikasyon pou ke nou amelyore sitiyasyon pèp la. E o nivo mistik, jan n ap fè mistik ann Ayiti, gen yon pakèt chanjman ki dwe fèt nan peyi a. Men èske se pwoblèm sa yo ki eksplike pwoblèm devlopman ann Ayiti? Mwen pa kwè sa. Pwoblèm prensipal la, mwen ta renmen di nou l nan yon lòt videyo. Pwoblèm ki eksplike sou devlopman Ayiti a, ki anpeche Ayiti devlope a, mwen deja abòde l la un petit peu nan 3 videyo sa yo. Men nan yon lòt videyo, nou pral chita sou pwoblèm sa a pou n eksplike w kòman pwoblèm sa a li anrasine nan sosyete ayisyèn nan e kòman nou kapab fè pou nou derasine l nan sosyete ayisyèn nan. E lòske nou arive derasine pwoblèm sa a, ebyen, kwè m si nou vle, ebyen, n ap chanje jan nou aji nan sosyete a e n ap kapab fè devlopman. Menm si y ap kontinye fè konplo kont nou, men n ap òganize nou pou konplo sa yo pa reyisi. Menm si nou gen anpil efò pou nou fè an matyè de devlopman konpetans nan sosyete a, men n ap òganize nou pou nou fè devlopman kanmenm, pou nou gen volonte, pou nou gen lanmou, pou nou fè lanmou pou peyi an, pou nou fè devlopman. Menm si gen pwoblèm mistik, gon seri de nèg k ap toujou fè mistik yon move fason ki p ap itil peyi a anyen. Men nou dwe gen yon ti nwayo de moun k ap fè mistik pou ede peyi a. K ap fè mistik pa pou detwi peyi a. Donk, moun k ap fè mistik pou detwi peyi a, donk nou dwe ekate moun sa yo. Donk, nou rive nan yon sitiyasyon la, nou pa gen chwa. Nou dwe fè tout sa n kapab pou nou antre sou ray devlopman an. Donk, pou nou fè sa, fòk nou konnen vrè pwoblèm devlopman ann Ayiti. Nan lòt videyo, nou pral pale de pwoblèm sa a. E nou pral montre w kòman ou ka kwape pwoblèm sa yo. Menm si, kolektivman, gen yon pakèt efò ki pa fèt, men endividyèlman, nou chak ki gen entansyon, oudimwens ki gen dezi, ki gen aspirasyon pou ke peyi sa a li menm li chanje, ebyen, nou kapab kòmanse fè chanjman sa a bò kote pa nou. Pa bliye, youn di lòt, jou a rive.